Hello, bonswa fanatik Première Production yo. Alò, jodi a se 18 me, se avèk anpil kè kontan nou la pou nou kapab salye e swete tout fanatik nou yo bòn fèt di drapo. Alò, jodi a nou avèk Wilgain Production, n ap fè yon ti repòtaj jis pou nou kapab pale de eta peyi nou yo, paske nan sitiyasyon ke peyi nou ap viv jodi a, ou kapab remake jodi a 18 me, ou kapab wè mwen an teni de travay antanke yon atis jodi a ki se Claydy Lestage ap travay. Alò, jodi a se yon bon moman pou m ta kapab pèfome nan peyi m, ap moutre sa ke m kapab fè, ap dekouvri talan ke m genyen lakay mwen. Men se domaj, alò sitiyasyon peyi a pa pèmèt mwen rete. Jodi a ou kapab wè mwen nan Repiblik Dominikèn m ap travay. Alò avèk maestro, ki se maestro Will, n ap fè sa ke nou kapab fè nan peyi sa. Alò, si nou wè tout bagay sa yo ki bèl bò isi a, se pa Dominiken ki fè yo vrèman, se nou menm Ayisyen ki vini ki fè travay yo. Menm se vre yo menm yo fè plan pou nou, nou menm nou pa livre plan an. Alò, nou voye yon leson bay tout, yon mesaj nou genyen pou nou kapab voye bay tout chèf nan peyi nou yo ki se moun k ap panse pou peyi nou an, se vre yo moutre ke nou ap panse, men yo pa panse vrèman, paske sa ke n ap wè bò isi a, se nou menm Ayisyen ki fè yo, si lakay nou te gen moun ki t ap kreye pou nou, nou menm nou t ap fè anpil travay. Alò nou ankò kontan pou nou kapab voye. Alò, nou ankò kontan pou nou kapab voye yon gran salitasyon avèk Nathalie, Natacha, k ap fè yon gwo gwo bout tonton travay pou jenès la. Nou felisite w nan travay ke w ap fè. Nou swete w ke ou toujou rete travay, travay pou jenès la. Se yon, ya, se anpil respè pou ou Nathalie Lafontant. Alò, kontinye travay pou kapab ede jenès la avanse. N ap di yon gran bonswa avèk chak moun ki gen posibilite pou gade videyo sa. E ou menm kèlkelanswa nan peyi ke ou te kapab ye, nou swete w bòn fèt di drapo etanke Ayisyen parèy nou, etanke frè nou. E jodi a se yon fyète pou nou, pou nou pale etanke Ayisyen n ap viv Repiblik Dominikèn, nou menm nou Santiago, Barranquita nan zòn kote n ap viv la, se la ke n ap viv. E jodi a menm jan ke nou sot fè videyo lakou a pou la ke n ap gade kijan lakou a bèl se vre. E men lè n ap gade oparavan jan ke l lèd, men aprè kijan ke l pral ye. Men sa ke nou vle vin raple w, Se Ayisyen k ap fè tout travay sa yo nan Repiblik Dominikèn. Jan ke w wè peyi a li bèl se vre men se Ayisyen ki fè l bèl. Menm jan ke nou gen Maestro Kerwill, MK Production, enben se konsa tou nou gen Maestro Wilguer Prod k ap travay nan Santiago. Li menm li fè ni travay e ni nan sinema e konsa tou si Santiago bèl li kontribye nan bèl li tou. Bèl li tou. Paske se yon gwo mayèt nan Santiago, sa vle di depi kèlkelanswa kote travay la ye, depi se travay, gwo travay sa yo, konstriksyon sa yo, se ke maestro li menm, li toujou ladan yo. N ap di w pa bliye al abòne avèk chanèl Maestro Wilguer Prod. Baw! Yon lòt fwa ankò, yon gran salitasyon pou Natacha Lafontant pou gwo travay l ap fè pou jenès la. E nou kapab di videyo a li menm li rive nan fen l la tou. E san ke nou pa bliye, nou avèk Laydi pou nou swete l bòn fèt di drapo e an menm tan tou m ap salye kouraj ou frè m. Nou menm, zanmi m, frè m, nou dakò bese nou byen ba etanke filozòf, nou pa mete konplèks lakay nou pou nou kapab viv nan Santiago. Monchè, m swete w respè, m swete ke Bondye li menm li kapab fè w moun ke w vle ye a.